Hola chicos, ¿qué tal? Nosotros de todo nuestro corazón los saludamos cordialmente de manera distinta, ¿ya? Cuando escuche esta voz, ya saben, el equipo aprende, porque somos Aprende Español Creol con nosotros, que está con ustedes, ¿ya? Hoy vamos a aprender los verbos lo más utilizado en español, ¿ya? Y saben ya, sin los verbos no podemos hablar, porque los verbos son muy, muy, muy importantes, son muy, muy necesarios en una palabra, o sea, en una frase. Ya hoy vamos a aprender los 50 verbos lo más utilizado en español. Son varios, son muchos, pero por este momento, por mientras, nosotros vamos a dar solamente 50, ¿ya? Ok. Bonjou e bonswa. Nou konnen vwa sa, depi nou tande l, nou gentan konnen se Aprann Pale Espanyòl Kreyòl con nosotros ki ansanm avèk ou. Jodi a, nou pral pale w de vèb, de 50 vèb ki itilize e pli kouran an espanyòl, ok? Yo anpil, men jodi a n ap ba ou 50 sèlman an atandan. Ok. En español se dice los verbos, ¿ya? Los verbos. En español, los verbos, verbos, que se traduce vèb yo en creol, ¿ya? Vèb yo. Ok, ya. Los verbos, la parte izquierda son la parte, es la, perdón, es la parte de creol. Y la parte derecha, eso es la parte español, ¿ya? Vamos a aprenderlos. Ok. Ale, en creol se dice ale, que se traduce en español, ir. Ale, ir. Sòti, salir. Achte, comprar. Pale, hablar. Di, decir. Mouri, morir. Fè, hacer. Renmen, amor, querer, gustar. Sètadi ke, en espanyòl, gen twa fason ou kapab di renmen an kreyòl. Twa fason. Sof ke, twa fason sa yo, yo gen sans yo, yo itilize yo. Pli devan, nou pral aprann tout bagay, ok? Men sof ke nou konnen ke amar, querer, gustar, vle di renmen an espanyòl, ok? Monte, e subir, monte, subir, desann, bajar, chita, sentarse, vini, venir, danse, bailar, kouri, correr, ok? Swiv, seguir, dòmi, dormir, frape, tocar, vivi, viv, vivir, jwe, jugar, lave, lavarse, pwòpte, limpiar. Ok? Nou ap kontinye ba ou, sa m ap ba ou toujou, ok? Ya. Manje, comer, tande, oír, koute, escuchar, bwè, beber, tomar. Sètadi ke gen de fason kapab di bwè an espanyòl. Beber, tomar, ya, kanpe. Sof ke gen kote, a pli devan la yon seri de bagay. Kanpe, parar, ret tann, esperar, genyen, gen doulè, ok? Gen doulè se doler, èt oubyen se, estar, ser. A di pou di èt oubyen pou di se an espanyòl, se estar epi ser. Ouvri, abrir, ouvri, abrir, ri, reír, fache, enojar, enfadar. Sa vle di gen de fason ou kapab di fache an espanyòl. Se enojar, enfadar, kouche, acostar, pran, tomar, da, bay, dar, marier, casar, laisser, dejar. Ok? Se trè fasil. Payer, pagar, benyen, bañarse, dwe, deber, obligar, endeudar. Sa vle di gen twa fason w kapab di dwe. Ok? Dwe an espanyòl se deber, obligar, endeudar. Solamente, sèlman, gen kote chak genyen sans yo. Nou gen pou nou wè sa avè w pli devan. Ok? Genyen, tener, haber. De fason w kapab di gen an espanyòl. Tener, haber. Chante, cantar. Kriye, llorar. Gade, mirar. Ok? Konte, contar. Mete, meter. Vwayaje, viajar. Mache, caminar, andar. Sa vle di de fason w kapab di mache an espanyòl. Se caminar, andar. Sa se de fason w kapab di mache an espanyòl, ok? Wè, ver, manje, comer, ok? Wè, ver, manje, comer, ok? Sa se 50 vèb nou ba ou, ok? Nou pral fè fraz ansanm avèk yo pou w kapab wè sans yo dirèkteman. Nou pral ba ou anviwon 10 fraz, oubyen m pa konnen, pou w kapab wè sans vèb sa yo dirèkteman, ok? Dakò. Ya, sigamos. Como yo he dicho que vamos a hacer las frases con los verbos, ya, para que ustedes entiendan un poquito mucho, mucho mejor, ya. En español se dice las frases, o sea, las palabras. Frases o palabras, ki vle di an kreyòl, fraz. Ok? Fraz. Ok. Voy a comprar en la feria. Voy a comprar en la feria, se traduce en créole. Mwen prale, mwen pral achte nan mache a. Ok? Mwen pral achte nan mache a. Ya. Mañana tengo que ir al hospital. Mañana tengo que ir al hospital. Tradui an kreyòl, demen mwen dwe ale kay doktè. Oubyen demen mwen dwe al lopital. Ok. Yo quiero hablar inglés. Ya. Yo quiero hablar inglés. An kreyòl, mwen vle pale anglè. Ok. No me gusta dormir temprano. Mwen pa renmen dòmi bonè. Mwen pa renmen dòmi bonè, ok. Se sa, m ap reponn pou ou. Voy a comprar en la feria. Mwen pral achte nan mache a. Mañana tengo que ir al hospital. Demen mwen dwe ale kay doktè oubyen mwen dwe ale lopital. Ok. Yo quiero hablar inglés. Mwen vle pale anglè. No me gusta dormir temprano. Mwen pa renmen dòmi bonè. Ok. Me duele a la cabeza. Me duele a la cabeza. Tèt mwen ap fè m mal. Ok? Mi mamá se enoja conmigo. Mi mamá se enoja conmigo. Manman mwen fache avèk mwen. Yo debo bañarme todos los días. Yo debo bañarme todos los días. Ok? Mwen dwe benyen chak jou. ¿Cuánto dinero cuesta el medicamento? ¿Cuánto dinero cuesta el medicamento? Ki tradui an kreyòl? Konbyen lajan medikaman sa koute? Ok? Waw, nou bliye nou pa ba ou tradiksyon an. N ap ekri l pou ou. Yeah. ¿Cuánto dinero cuesta el medicamento? Se konbyen kòb medikaman koute? Ok? ¿Cuánto dinero cuesta el medicamento? Konbyen kòb medikaman Li koute. Ok? Estoy enfermo desde ayer. Estoy enfermo desde ayer. Mwen malad depi yè. Ok? Dame 10 pesos, por favor. Dame 10 pesos, por favor. Se bay mwen 10 peso tanpri. Oubyen bon mwen. Jan nou konn di la, bon mwen oubyen bay mwen 10 peso tanpri. Ok, nou espere ke se sa nou te gen pou nou pote pou jodi a. Nan leson k ap vini yo, nou genyen pou nou aprann nou les classes des verbes. Ok, ou konnen an espanyòl, vèb yo, yo trè frekan. Ok, men nan leson ki gen pou vini yo, nou pral pale w de klas vèb, konbyen klas vèb yo genyen, tou sa, tou sa. Nou espere ke w te aprann. Se te zanmi w, frè w, Estravenson Ciné, epi Nelson Daphnel ki te ansanm avèk ou pou pote ti kou sa ba ou. Ke Bondye nan amou l kapab toujou beni w. À la prochaine. Ciao, ciao.